An anglè, kòman m ka di ou mechan? You're mean. You are mean. Kòman m ka di sa pa bon an anglè? That's not good. That's not good. Kòman m ka di sa move an anglè? That's bad. That's bad. Annou gade kòman w kapab di sa pa kòrèk an anglè. That's not right. That's not right. Si w ap di yon moun sa pa akseptab an anglè, selon sitiyasyon an, w ap di l. That's not okay. That's not okay. Si m ta vle di yon moun sa pa fè sans, sa pa bon ditou an anglè, m ap di l. That's not cool. That's not cool. Tout sa yo nou sot aprann nan la, guys, vle di sa pa bon. Sa vle di ou kapab itilize lòt vèsyon pou di yon moun sa pa bon an anglè. Sa depan de sitiyasyon ou twouve w la. Si w te renmen videyo a, ou kapab mete yes nan kòmantè a, jis pou kapab ankouraje nou pou nou kapab pote pi bèl videyo chak jou pou ou.